Kote w ye la? Menm la. Menm la, wi. Anfòm? Anfòm la. Non, mèt antre. N ap antre? Wi, mèt antre. Enben, se ou ki devan, ou pa ka mete m devan. Ou mèt antre, wi. E ou m ap fè. Antre. E pa bon, m pa vle madanm mwen nan fè jalou. M pa nan pale kòmsi pale twòp tan avè w la. E sa k di w mi pa konn zòn nan byen? Ah. E vre, men madanm w ap fè jalou pou ou? Egzakteman, e madanm mwen. L ap fè jalou. Enben, bon, mwen jan m te byen bezwen mwen menm. Lè w di byen bezwen, ki jan? M te bezwen w pou nou te viv nan kay ansanm. Ay fout, men kaka. Kiyès? Mwen menm ansanm avè w. Mwen menm manman w? Wi. Mwen menm wi? Wi, m te byen bezwen w. Ou fout manti, depi tann dat mwen la, depi tann dat mwen la, pou w pa janm di m sa. E kou, kilè, e fanm nan poko, kote m ta pral avè w? Ban m di w, fanm m di w m gen an, se yon bèl, gade, e kòmsi te ke e lasirèn ki sot anba dlo. Tèlman ti pitit la bèl. Ban m kote m ta pral avè w. Ala kaka. E kote w te pral avè m? Wi, egzakteman, w tande sa m di w la. E men fanm nan se jalou, e m ou p ap ka ret nan zòn avè l non. Sa k fè m p ap ka ret avè l la? Ou p ap ka ret nan zòn avè l. Oh. Poko. Eben bon mwen m te byen bezwen w, m te byen renmen w. Ou te, ay fout! Wi, wi m te byen renmen w, m te byen bezwen w. Ou te byen bezwen m, m te byen renmen m? Wi, wi. Mwen menm m pa bezwen w. M pa bezwen w. Mwen menm bon m gen fanm. M gen fanm kounya. Ou bezwen m okipe timoun ou yo? Ala kaka! Ala mwen menm. Ah, ou pa t ap ka pran m pou okipe m avèk timoun yo? Egzakteman. E vre ou pa bezwen m? Wi. Eben mwen m pa bezwen w tou non. Epi ou pa bezwen m, kisa w vin di la? Oh oh, m gen dwa pale. Ah, ou te bezwen pou m te ka vin okipe timoun. Ala gade mamout ki pral ka pase anpami lòt evèl nan kaka mesye. Antoulèka, m fout gen fanm men m pa bezwen w. Enben ou pa bezwen m? Enben poutèt ti fanm ou k ap fè jalou a, poutèt li menm ki fè ou pa bezwen m nan, tann dat mwen la mwen menm m ap mache m ansanm avè w. Ou pa bezwen m? Ok, mamout, bon dèlè ou pa t janm fè m deklarasyon, poukisa ou pa t vin koze avè m? Ala kaka. Enben gason ou ye, m t ap tann ou. Ou t ap tann mwen kòmsi pou m rive sou ou? Wi, pou te rive sou mwen. Ala kaka, a men on salopri m ye, pou m ta vin ranmase w. A men m pa konn pri devan m, mamout. Enben ok. Monchè mamout, e jan m di w la. M pa nan bagay konvè avè nou ankò, m gen fout fanm. Enben ok. Tout ak bagay mwen ak se fanm kounye a fanm mwen m ye. Enben zafè w gwo gonm, gwo soulye kote w do ye. Kiyès sa? E ti fanm sa ap ret avè w? Kiyès ou di gwo gonm nan mamout? Ti fanm sa ap ret avè w? Mwen menm ou di gwo gonm nan wi. Ti fanm sa m wè l ap ret avè w? Kou l koumanse fè de twa jou ansanm avè w, l ap ret avè w, l ap kouri kite w. Ou pa wont kòmsi pou w ap fè moun deklarasyon? L ap kouri kite w. Mwen m pa bezwen w. Li mèt kouri kite m m pa bezwen w. Ti fanm nan p ap kouri kite w. Ah ou fout manti. E ou pral konte grenn pwa nan chodyè ba li. Pandan l ap fè bòy l ap met nan chodyè epi l ap lage l ap boule w w ap konte konbyen bòy. Ah nan mouda m visye m visye nan chodyè lakay mwen. Visye w ye, visye w ye, li p ap ret avè w. Ah nan mouda m. L ap fè 2 jou avè w li p ap ret avè w. Mwen menm m ap di w sa nan bouch figi w m pa bezwen w mamout. E menm m pa bezwen w tou. Ah mèd. Visye. E kou w fin manje grenn pwa gen visye. Manman w vòlè. Visye. M pa bezwen w. Visye. Planifikasyon nan tout sa n ap fè. Yo, pa gen anyen k fèt san planifye non. Tankou pou bagay demwazèl la, m ap ba li l paske w konnen l te gentan mande m li davans. Ok. Ou konprann? So m panse lè nou fin tcheke Airbnb sa la. Ou pral byen pase menn. Ou konprann? E m ap voye al depoze Bibi nan anba pou mwen lè fini. Enben ok. Paske w konnen si m al anba la, manzè ap tou kenbe m, m p ap ka retounen. Non, ou pa ka ale menn, ou pa ka ale menn pou jan sa. Tande non, enben tou ban m 100 dola non menn. Ki 100 dola? 100 dola ameriken, bon, gen plizyè 100 dola. M pa ka ba w 100 500 goud. M toujou di w, m di w tout sa m ap fè fòk li gon bidjè. M pa gen pwoblèm. E pa sa ak pou gen bidjè a, monchè. E pa konsa, tande. Ba yon patnè 100 dola e ba li kòmsi ba li bidjè. Se si w pa t genyen. Non, tande, ah, ou pa ka, ou pa, m pa renmen lè w ap. Tande, si w gen 200 dola, tande, ah, chèt, misye dwòl, men. Depi yon bagay y ap mande nèg yon bagay, men misye dwòl, tande. Si w gen 200 dola, ou ka gen bidjè pou w ap bay yon nèg 100 dola. Men si w gen 1000 dola men yon nèg mande 100 dola ou mande bidjè men. Non, ou pa ka pral rantre. Ban m di w, ou wè lè m byen a yon nèg, grenn avantaj. Monchè. Non, nou gen pwoblèm mesye. An sa vle di si m pa non, depi yo mande w yon kòb kòmsi tout bagay vire. Se pou kòb ou byen avè m? Ah. Konbyen fwa m mande w kòb? Se yon kòb papa m voye ban mwen. E papa m ou ye men konbyen fwa m mande w kòb? Ou pa ka gen pwoblèm avè m paske w mande m yon kòb m pa ka ba w. Kòman ou pa ka ban mwen l lan menn? Bon w genyen l ou pa ka ban mwen l menn. An mwen m t ap gen l m pa ba ou l menn. Sa misye ap di la menn? Ah misye dwòl menn. M genlè prale m bay vag papa. Ah. Ban m di w, se yon kòb, tande baz, se yon kòb papa m voye ban mwen pou m al peye yon tè. E m te gentan eksplike w tout bagay deja. 100 dola pa ka deranje tè a, frè. 100 dola pa ka deranje tè a. Non monchè, pa fè sa. Fòk m gen bidjè. Ah, enben bay vag, kite sa, kite sa, enben ok, sa n ap fè? Sa n ap fè? Ah, men nou la, m pa konnen kòm la ou abitye fache avè m pou afè m deja. M M pa konnen si w ap toujou ka lage bibin pou mwen. Men nou pa bagay, men nou pa respekte moun, men. Pa sa, monchè. An pou 100 dola kòmsi w ap pale lèd, m abitye fache avè w pou afè w, sa w vle di la menm? Se vòlè, menn. Bon, m pa konnen non, men. M pa ka fache a nèg pou afè yo, men. Grenn pwoblèm m genyen, menn, se ke bagay nèg pa janm enterese m. M pa janm konn lè nèg gen, menm lè w pa. Non, li pa make sense. Tande, mwen menm m gen dwa poko ba ou, m pa genyen l, menn. Men m pa fonksyone konsa, menn. Misye gentan deranje langaj ou bay pou 100 dola, menn. Ou se zanmi m, afè w pa regade m. Se ou k zanmi m. Se ou m konnen. Ou konprann? M pa swete kòmsi pa fè m sa ankò. Menm lè w te gen nenpòt ijans, ou ka adrese m, si m kapab, m ap ba ou. Si m pa kapab, tou pa ka fòse m ba ou. Yo pa gen danje, papa, ou pale twòp, papa. M ale, m al jere sa, papa. Se bagay, menn, 100 dola. Bon, kot sa n ta pral fè a, menn? Ah, men pou te pran kouto foure anba kou m ou te vin pran l. Ou mande m on kòb, mèt la, mwen di w m pa t gen bidjè pou kòb la. Dèske w aprann m pral ba mennaj mwen on kòb, epi w ap vin di pou m ba w 100 dola ladan l. Sa se frekansite, monchè. Ah, nèg isi menn prèske ap egzante nèg yo menn. Gad on tenten, mesye. Nèg sa yo pwoblèm yo. Ou wè nan vi sa a mesye, lè w pa gen chen w ye mesye, tonnè boule m mesye. M fè tout pakou yo a misye depi m maten, nou lave machin ansanm, nou sòti ansanm, menm manje misye pa achte man, shit man. Epi papa misye voye yon bou lajan bay misye pou m mande misye 100 dola, misye pa ka sipòte m ak 100 dola mesye. E misye konn kijan Sendomeng ye, kijan bagay yo rèd nan Sendomeng man. Ah mesye nèg sa w pa moun man. Kounya misye pral pran tout lajan sa pou l boure l nan bouda Bibin, Bondye fè se mwen se misye tou. M gen tout prèv. Tout kote n ap trip yo, tout foto. M pral blo misye tout fason. M ap retire Bibin nan men misye epi m ap fout pran fanm nan. M ap fout blo misye. Monchè Dezire, monchè, nèg sa yo pa konn fè boula. Mwen m ap deja di pa vin a nèg sa yo nan ba depi m envite w nan konbit la pa vin a nèg sa yo. Non nèg yo e nèg mwen fò yo vini. Non non yo pa ka konsa. Bon nèg yo vini e jwe y ap jwe, e chante y ap chante pou granmèsi. E m bay manje, m bay tout bagay. Li pa ka konsa monchè. Non, e pa manti, e pa manti, tout bagay tonbe. Oh, li pa ka konsa. Tout bagay yo tonbe nèt. Wè misye vini se jwe, se chante, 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 epi bagay yo ret nan men yo. M ap peye nou, se nou peye travay. E pou nou fout travay. An mwen ale non. E pa nou kanpe, nou friz. Wi, way, wi, li bon, li bon, way, e sa. Wi, mete, mete, mete. Ok, manje, manje, manje. Ladann. Wè ladann. Li ladann. Pa konsa menm. Sa l gen la a? Apa premye fwa lò moun ap plimen. An fanmi? Cheri! Kounya sa l gen la l ko wè? An fanmi! An fa. An bon w ap mouri. Ou deja mouri. An fanmi? Men. An fanmi! An. Kounya sa. Cheri! Sa m wè la? Sa w wè? Sa m wè? Hein? Sa w wè? Sa k te gen la? Anyen, pa t gen anyen non. Poko. M te fè yon ti kouche, m wè w ap vini, m kou antre, m pa t gen anyen non. E pa nan jaden m te ye? Poko. Cheri, a kiyès ou te ye la? M pa t a moun non, kòman sa? E mwen k te la wi, m te fè yon ti kouche, m wè w ap vini, m antre. Bon, enben, sa m t ap fè atè a la? M pa konnen, w vini m wè w tonbe. Ou genlè te sou, ou te bwè? Enben, nan vizyon m te ye. Ou pa t la a moun? Non, mwen sèl. Kèt! En en. M genlè pa. Men pandan m ap vin la, m tande w nan avèk yon moun la. M te tande w avèk yon moun. Non, mwen k la oh. Mwen t ap pale avè m m wè w tonbe. Ou konn konsa deja? Genlè kèk depresyon pran w. M pa konn konsa non. M pa, se, m pa konprann mwen non. M sot nan jaden an byen pwòp. Gen manje w pa ret manje a. M di w manje anvan w ale. Wen vin la w tonbe. Kèt genlè manje a m mal manje a vre wi. Waw. E men, e pa kabann nan dekouvri. Kouvri kabann nan non. Fè travay la. Wi, m ap kouvri l, ou pa bezwen enkyete. Waw. Ou sòti? Wi, m sòti paske m al dèyè yon bagay. M al dèyè yon bagay m bwè. A ben ok, achte bagay fòs wi. Wi. Ap tonbe. Kèt. Ebyen ok. Pa konprann mwen non. Manti. M pa kwè. Petèt genlè se. Anben ok bebe. Ok. Aranje tout bagay wi cheri. Ok, pa gen pwoblèm. Je t'aime. Ok, moi aussi. Ou wè vizyon, genlè nan vizyon m te ye. Ou wè vizyon? Chè o. Paske demen si Dye ve, kay sa ap bout, nèg sa pral vini fò m peye. Nèg sa tèlman renmen fè bri, tout moun nan katye a pral konnen w poko peye. Ban m rele madanm mwen. Cheri, kote w ye la bebe? Ou kay matant ou an toujou? Ah, cheri, mari w gen pwoblèm. Ah. Ou bliye jodi a konbyen? Demen si Dye ve bonè bonè m sipoze peye kay la wi. 300 dola. Ebyen ok bebe, w ap fè m jwenn li boo. Mèsi davans cheri. Je t'aime mon amour. Bisous bebe. Bon, kay mwen peye. Kounye a e sèl misyon Zagalo ak Rit la, m nan bouda misye. Nou nan bouda Zaga. Nou nan bouda Zaga. M ap fout di l sa. M ap fout di l sa. M pa tripotay. M pa tripotay. M pa tripotay. M renmen pale avè moun. Kote w nèg konprann, kote w nèg konprann pou pòt fè, pòt fè, pòt bwa ka goumen a pòt fè, pòt bwa ka goumen a pòt fè nèg yo. Oh! A Toutou! Toutou! A pa kite lakay la e la l vin dòmi. Rete, rete, pa sa tiyèt mwen, pa sa tiyèt. Hey, hey! Sa w gen la? Oh! Pou kite lakay la e la w vin dòmi Toutou? Hey, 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 ou ti mete m kouche la. Oh, oh. Mezanmi, sa k ap pase ti nèg la la? Vini m bò zen. Vini m bò zen Toutou. Ou dwe tounin, ou dwe tounin, m p ap kole avè w. Vini monchè. Ou toujou pa bò zen. Ou jwenn rezilta w. Tati? Ou jwenn rezilta w. Non, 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 m pa lekòl, m pa lekòl. Hein? Misyon an. Hein? Fanm an anpami te mete w deyò pou li a. Hein? Bout manje fanm nan. Ah. Tati? Bout manje fanm nan. Tyès? Bout manje fanm nan anpami an. Ah! Ou pa wè? Ah! Ah! Anmwe! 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 Sa w gen? Sa w gen? Ah! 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 Anmwe! Epi ou pran m, ou mete m lakay ou, ou manje moun, ou manje moun. Vini, vini, vini. Ah, Se pa sa w panse a, monchè. Se pa sa w panse a. Ati, ati, e gèt manman m, a gèt manman m, tankou la. Wè, fè bagay, wi. Wi, m fout fè bagay. Jezi! Gade. E pou te kite l wè, e pou te kite l wè. Papa mi. Hein? Non, wè, non, sot sou anndan. Non, sot sou anndan, gade. Pou! M pete kouri. E m pa wè rad ki nan men m. Oh, yeah! Ati! Vini moutre. Ah, ok, èske w gouye? Vini. Èske w gouye konsa? Vini moutre. Hein? Woy, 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 woy! Li gen dechay! Yo rele sa dechay! Lè w voye. Wi, wi. Hein? Si moun nan pa konn fè gadyen pou l atrap li, lè w voye. Moun nan pran gòl. Kounya, Pou sa Anpami fè w la, m tire sa. M pral di l sa wi, m pral mache di l sa. M pral di l sa. M ap parèt, m ap parèt, m ap di, m ap di, m ap di, a de grenn ou, a de grenn ou, grenn ou la kòmanse pi mal. Li va kòmanse ap di l la, m p ap. Pa di l sa, pa di l sa, tande. Ou tande sa m di la wi? Gade, m ap ba w yon koure kochon piko pale koze a. Ou tande? Wi, fè sa, fè sa, fè sa non. Wi, ok, sa fini. Tande gason m. Sa fini, apre sa, ban m ba w yon ti kòb pou w ka al achte bagay kay madan Lemwa m bon manje, tande. Bon, wè, wè, m t ap ba w 50 goud, m pa ba w 50, m ba w 1000 goud. Ay, degaje w. M pou t fè batay la. Ya, ya, ya. Wi. Ya, ok. M p ap gen kè, m p ap gen kè. Mwen prepare yon lanmou k move. Kèt mizik sa vrèman rive sou mwen wi men. Kisa sa vle di la? Yo sa pou manman fè m. Alo. Wi granmoun. Sa k pase menm? Sa ti sè m nan genyen? Oh, sa m fè pou sa manman ki mele m li gwòs? Oh oh, dat m ap pale l. M pa gen kòb, m pa gen kòb. Nan, m pa gen, m pa gen kòb. Semèn sa m pa touche, m pa touche. Dat m ap pale l. Oh oh, bon e nèg li te wè ki te pi bon pou li, enben, li jwenn rekonpans li. Manman, m p ap ka fè anyen pou li. Wè si se pou sa w rele m. Kisa? Non, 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 non. Non. Li gen nèg, nèg ki plenn li an, ke l al jwenn li, l fè l. Non, m pa gen. M pa gen. Si se ou menm ki bezwen yon bagay, rele m. Men se pou ti sè m lan, non, li fè pale twòp. Enben, oke. Mwen epav vire tounen m ap pale l, m ap pale l, li pa janm tande m, mwen ap nan kò m ba l. M tann kòmè a tande, tann 7 li mete m kanpe la, ban m tann li pito tande. Sa yo te di a e pa vre, wo, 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 sa yo te di a e pa vre. An m ap radote, an m ap radote. Sa yo te di a. Al gen la avèk fanm sa. Mezanmi oh! Mezanmi! Anpami, kòm ou di ou pa byen avè m, mwen pa gen pwoblèm ou pa byen avè m. Ki kaka nouvèl sa? Ki nouvèl ou pran la menm? Anpami! Kòk mwen an ti a to e to pent daldinav la. Kot sa gade m? Li gade w monchè, li pa gade m, kòk moun pa gade m. Èske w pa santi tout kò w fè w mal? Kòman m santi, e mwen ki te kòk ki t ap goumen an? Èske tankou moun tankou w ou ka lite avè m? Ki kaka l ap di la? Èske w ka lite avè m? Men pent lan, men pent lan. Ki kaka l ap pale la? Poko sa gade. Si se yon bagay ou anvi di m, w ap pale m de kòk Meridye, kòman w ap kanbe kòk. Konnen ou nan masisi tou kounye a pa kolo. Sispann ranse a nèg ki gen. Bon mwen menm m pa ta, m pa ta, m pa kwè, m pa dakò m ta kite fanm. Bon m di w kounye a m gen fanm lakay mwen. Sispann ranse. Pou m te nan masisi. Wi m konnen m di w sispann ranse a nèg ki gen lajan. E pa tout ou te pou w met deyò pou yon ti bòk fanm. Rezilta a tonbe, mwayèn 4, mwayèn 10, mwayèn 9. Kòlè, ki mwayèn ou ta bay, mwayèn 9, mwayèn 4, mwayèn. Pa kòlè ban m di w. Mwen m ap retounen m di sa nan bouch figi w. Anyen p ap fè m zanmi w nan bouk la. M pa fout bezwen w pou zanmi paske ou toujou ap souzestime moun poutèt detwa la, poutèt dola w genyen, ou gen sesi ou gen sela. Men m pa nan kaka avè w. M ap mennen w lopital tande. Poukisa? Paske m sispèk ou gen maladi tonbe. Kòm wè bagay yo devan yo klè, kounye a maladi tonbe e maladi tonbe w gen kounye a, m ap fout ba w yon ti kòb pou mennen w lopital. Paske m p ap pèdi w nan zòn nan, fò w toujou pran kou nan men m. Pa fout manyen m chen. Oh. Sa yo te di a? Sa yo te di a e pa vre. Ou kwè, èske w tande byen? Ou klè wi kounye a. Malkadi. Oh. Kòman, kòman l di m te, m te tonbe? Ata pitit t ap pase devan pòt la, l tande. M pa kwè. Li pa konn sa l ap di a. On radotè, li toujou ap radote. Anmèd la. Ak kolo. Bonswa cheri. Bonswa bebe. Kòman ou ye? M anfòm, e ou menm? Ou fre wi. Mèsi, sa w bèl konsa ou menm? Ah, m pa bèl. M pa bèl. Sa k pase? Ou te manje? Wi, m manje, men. Men vant ou gwo vre wi. Pa m cheri sa cheri. Ok. Sa w gen ou pal konsa, e pa konsa m konn abitye wè w. Cheri, m gen pwoblèm. Ki pwoblèm ou gen konsa? Kòm se menaj mwen ye, m ap eksplike w. M pale avè m. Mwen kay mwen bout, e m pa gen kòb pou m peye kay la. Sa se youn nan pwoblèm yo. Ou konn ki pwoblèm m gen ankò? M gen yon ti sè m k al ansent. Mari l pa okipe l. Kounye a l gen tranche l lopital. Ti sè w di m wi? Wi, li lopital kounye a la, manman m pa gen kòb. E mari l pa menm vle okipe l menm. But doktè di konsa si yo pa bay kòb la, yo p ap ka fè anyen pou li. E m tèlman sansib pou ti sè m sa, cheri. Ok, m konprann ou cheri, m konprann ou but konnen m renmen w anpil, m te toujou pwomèt ou m ap toujou la pou ou. Ok cheri, m konnen w renmen m. Pa gen pwoblèm. M ap jere sa pou ou, pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Sa fè mwen renmen. Ou toujou la pou mwen nan tout ti detay. Ou konnen m, e madanm mwen ye, m pa sipoze kite w ap soufri pou anyen. Ok cheri. Ok. Mèsi cheri. Men sa w pral fè a lòt la tou. Ban mwen l cheri. Ban mwen l fè anyen. Mèsi cheri. Waw cheri mèsi anpil wi cheri. Dakò, m konnen m toujou la pou ou bebe. Ok cheri mèsi. M ale bebe. Tande non, tande non. E sòti demen si Dye vle a cheri? Wi cheri. N a gentan pale sou sa. W a rele m tande bebe. N a rele w? M ale. Ok cheri. Pa bliye ke m renmen w anpil cheri. M renmen w tou cheri. Dakò. Mesye, sa m fè la menm? Manzè a genlè gen pwen sou li, rete. E pa m ba l kòb la san m pa konnen. Mesye, men kounya manman m rele m ti sè m. Eey, nan kisa m pran la Jezi papa de Nazarèt? Men ti sè m ansent, mwen m al ba l kòb pou ti sè l ki ansent sesi pou kay pandan se tan. Jezi papa. An dat bay ti vakabon sa. On a blage le. On a mache pou mache manje kay moun. Mache pou manje manje kay moun. Gade figi l. Sa w pa t vle wè a se li. M ta kenbe l la, m ta tann li vin la, m fout li plizyè kout bwa nan do l. Ti vak. M sonje lè Ti Magrit desann. An m tann li, m pale avè l. E di yo di. On a ti chen. On a ti chen, ou lage nan tout savann nan. E sa w te bezwen? E di yo di. E fè yo fè. Sa w pa t vle wè a yo fè li. Atoutou. Atoutou. Atouplim wi. Fè kolo fè dekabès. Atouplim. M gen mòd, m ap pale pou kont mwen nèt. Atouplim avè w m ap pale. Sa pou fè m, m fout rekonèt ou, m fout rekonèt ou. Ou pa rekonèt mwen. Ou mete m deyò pou ti bouzen lan, epi, oh. Ou men, kesa w ap trete, e madanm ou ap trete ti bouzen an toujou, atou. Madanm ou, madanm ou. Ebyen pou m fout ou deyò a menm wi. Madanm ou, ki kote, ki kote l madanm ou an? Hein? Respè kolo, respè kolo, pè kolo, men twofe. Hein? Gon kote, pè kolo, pè kolo di m li fè. E pou parèt ou tonbe, vip! E di yo di, e fè yo fè. E toutou. E pou tiye l, baton sa e pou bat li? Gon kote, gon kote, tonton, tonton pè kolo di konsa, l ale konsa, l ale konsa, l ale konsa. E pè kolo di w sa? E ti l. Èske pè kolo di w sa? E fout di m pa pale, m fè m fè konsa. Li di w pa pale? M pale mwen. Ou te tande m te di w bagay? Toutou fin pale w. M pa, ou pa renmen m ankò. Oh, pè kolo di w konsa li, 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 li. E pa di l di m, e pa di l di m, e pa di l di m. Li fè l, li toutouni, li pa t gentan met rad sou li. Koulye a pandan w parèt, ou ouvè pòt la fap, epi w wè l ap bay, l ap prit, l ap prit, l ap prit, ou tonbe flip, epi w dekonpoze. Li di madanm nan dous. Men, e. Kote w jwenn 1000 goud sa menm? Ban mwen l, ban mwen l pou m pa pale. Li fè m fè konsa. Kounye a la, e, sa w konnen? M pral bante l bay madanm ou paske l fasil. Kounye a la pou m ka pran pa m nan. Pè kolo k di w sa? E, poko vini konsa, poko parèt rapid pou w ka retonbe ankò lè w jwenn mwen sou flip li. M ap fout tiye l. E, lè fini tou, lè fini tou, m ap tou ansent li pou w ka okipe pitit mwen. Ok, pa gen pwoblèm. M ap fout ou yon kout pitit bò tanp. Ah, pè kolo, pè kolo, pè kolo te konn sa l t ap di a. Ah, ah kòmsi manzè son ti bouzen li ye la mesye. Ah, pou m pran manzè mete lakay mwen kounya la. Epi pou manzè kòmsi. Talè. Mesye talè mesye fòm fin asire kay la, kay la trè trè enpòtan mwen. M poko ka vin nan pwogram nan menn. 3 zè. An m wè mesaj ou ekri m nan menn. Si a 3 zè pwogram nan ap fini map gentan vini 3 zè di maten map gen kont tan. Ki Kote m fin jere bagay kay la, man. Bagay kay la ban m anpil pwoblèm, man. Ah. Shit, man. Bagay kay chak mwa nan mitan. Oh! Madanm mwen, oh, fè kè m kontan, baby. Kòman? Zanmi, cheri, m ap tann ou lontan. Ah wè? Bon, m menm panse ou p ap vini menm. Nèg yo ap pede rele m pou bagay pwogram, bon, si m pa t kwè nan ou, m ka ale. A vle di ou pa prale? Lè m ale la ou pa prale? Non, m pa prale. Jan w renmen pwogram. Depi m wè w m fini, tout pwogram mwen gentan fèt la. Sa k gen? Amèn. Ah, cheri. Bèl, wi. Yes. Kòm toujou. Yes, kòm toujou. Cheri, sa k tonbe? M te bagay la pou ou, wi. Mezanmi, m ap tou ap veye misye. Ebyen, baby, m pot kòb la, men l pa anpil non. Konbyen li la? 300 dola li. 300, ok. Wi cheri, ou konnen si m te gen m t ap ba w plis. Sa e pou m tou bay mèt kay la. Non cheri, lòt semèn m a ba ou rès la. Pa gen pwoblèm, baby. Ok, m ben fò al veye mèt kay la. Kounya kote w pral la? M pral lakay la, m pral gad fim, kouche. Fè yon kouche, non? Non, ou pa kwè nan madanm ou? Ebyen ok, baby, m ap tou al bay misye. Bye, chérie. Je t'aime, baby. Moi aussi, baby. Je t'aime, sorry. Bye. Demen si Dye ve. Bonè, m ap tann ou. Bèlin! Bèlin! Kote w la? Mete w deyò! Mete w deyò! Sa w gen la cheri? Kòmsi e nan eta sa w bouzen? Hein? Pou m pran w pou m ranmase w, pou m pran w pou m mete w la kòmsi pou e eta sa te ye? A wi monchè. Sa m fè w cheri, sa m fè w? Epi gade la Zadèl ap mande kisa m fè l ankò wi. Poukisa w pa t vin poze m kesyon pou m mande esplikasyon? Esplikasyon de kisa? De kisa? Mwen m pa t konn se nan eta w te bouzen. An konsa w bouzen la? An kòmsi pou m pran w pou m ranmase w, pou m vin mete w nan vye bout kay mwen la. Kòmsi la, pou m jwenn pa kite m pale, kite m pale, kite m pale. Ou pa gen anyen pou di m. Pou m pran w pou m ranmase w, pou m pran w vin met la kòmsi ou la kòmsi vin kouche a pè kolo nan kay, nan vye bout kay mwen la. A wi monchè. Cheri, pè kolo di w sa? Wi. Li vin la, li vini toutouni, li vole sou mwen anndan an, li vini pou l fè kade, li fè kadejak sou mwen, lè l fini ankò, li di m prale, m di w sa l ap touye m wi. Hein? E vagabon misye ye, an li di w bagay sa. Poukisa, poukisa w pa di m sa? Li di l ap touye m cheri, li di l ap touye m. Poukisa w pa di m sa? Sa w te vle m fè? Li di l ap touye m, sa w te vle m fè? M oblije. M oblije, li di l ap touye m, li devore m, m wè tout kou m, li devore avèk kout zong wi. Li di l ap touye m, li devore tout kou m ak kout zong. Pè kolo, e kadejak pè kolo fè sou ou? Vagabon li ye wi, li menm ankò, li vin fè kadejak sou mwen la, li al di w sa, li vole sou mwen anndan kay. Ok, bon. Tonnè kraze m! Bon mwen menm m ap moute pè kolo ki bwa m chofe? E kadejak li fè sou ou? Mwen menm konnen se bouzon w fè kòmsi vin kouche nan vye bout kay mwen avè l. Li vole, li vole sou mwen anndan kay la toutouni. Toutouni li vole sou mwen. M ap gade si pa gen jistis mwen menm. M pral kot kazèk la mwen menm. M pral kot kazèk la pou pè kolo. Bon, kèt. Ou pa bezwen ale non bebe. Eskize m tande cheri. Tande mon amour. Eskize m. Bon mwen menm m pral moute pè kolo ki bwa m chofe. An e kadejak pè kolo fè sou ou. Li vin la epi a toutou joun. A toutou joun mwen ap di w wi bagay ou pa kèt bon ok. M pa m pale anpil. Bon mwen m pral moute pè kolo ki bwa m chofe. Ki bwa m chofe. Cheri. Amor. Baby. Kòmsi m t ap di m pa wè sa. Sa w pa wè la? Manke bliye, manke bliye yon bagay la. Ki bagay? Yon bagay m te sere lòt bò a. An, sa. Foto. Sa yon foto, ou konnen m renmen w. Sa w gen la? Oh. Poukisa w annik ou wè m ap gade w ou di m sa m gen la? M oblije gen yon bagay pou m gade w? Non men w ap gade m tankou yon moun ki gon pwoblèm, ki gon bagay. Non, m pa gen pwoblèm. Ah, sa e foto a. Yon foto. Sa w ap gade, mesaj sa e mesaj sèm nan. Ok. Bon. Sa w fè kote w soti la? Sa w fè menm? Ah men cheri nou la. Ou konnen papa m gen yon bagay li bezwen pou m vin fè isi a. Papa m gen yon tè l achte dèyè. Men sa w gen w ap mare min ou konsa a? Bon kanmenm, m sou nè, m sou tansyon, m poko, kòb la prèske pase nan men m wi cheri. Men sa w fè avè lajan. Papa m voye anviwon 1500 dola ban mwen nan ede moun fè lòt bagay. Epi, bay m kwè, bay, konte pou wè konbyen sa ye. Ou konnen pou kenbe kòb la. Konte pou wè konbyen pou. Bay, m pa vle tout kòb la pase nan men w. 800 dola wi. Kèt! Sa vle di nenpòt 700 dola gentan pran kou la. Oh! Epi e sa w pote ban mwen? M pa kwè monchè. Talè, ban m al gad nan, ban m al gad nan. Gade byen, gade byen. Kòman pou ta fè pote 800 dola a? 500 dola. E 800 l ye wi, men non. Non, men li pa ka 800. Oh! Ok, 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 ok. M gen 300 dola lakay la. M gen 300 dola lakay la. M gen 300 dola. Sa vle di ou gentan retire nan. Non, 300 dola, 300 dola sa se yon moun ki te vin lakay la, ki te vin mande m yon kòb. Kounye a m pa t vle l te wè si m te gen kòb, m retire kòb la. M retire, m mete. Men w ta pote tout pou mwen? Non, men se pa pou ou. Ou kenbe. Ou ka retire kòb kay la ladan l epi annapre n a gentan ranplase l. Oh, ou pa ka di sa, men si m bezwen ladan l tou. Ban m di w yon lòt bagay. Ou wè zanmi m nan? Ou tande sa m ap di w la? Se anpil sakrifis m fè pou m ba w kòb sa la. Ou wè depi m maten m ansanm a misye m al nan car wash la, misye al ede m lave machin nan, se fè m yon bagay m vrèman pa aksèpte sa misye fè m. Sa l fè w la menm bebe? Ou konnen depi m byen a yon moun, m byen avè l a tout kè m, m pa nan kòmsi pwoblèm. Paske si w se zanmi m, ou pa gen dwa gen zye sou kòb mwen. Kòb mwen rete kòb mwen. Non, sa pa fè sa. Ou pa konprann? Sa vle di menm lè ou wè kòb la, kòb la gen dwa gen yon bidjè. Men sa pral depan de jan nou jere amitye nou tou. Non, men m pa gen pwoblèm kòb. Si nèg la bezwen yon bagay, li gentan di m sa, m fè yon bidjè, m retire kòb la pou li. Men si ou nik yon kòb sou mwen, ou nik pantan sou mwen, ou pa konn pyet kòb la, ou pa konn tèt kòb la. An, konsa l ye la? Li nik mande m 100 dola, li nik wè kòb la, l tann kou m desann machin nan, li mande m 100 dola, m di m pa t gen bidjè pou sa, paske m te gentan di kòb sa m ap pot ba ou pou jere bagay. Zanmi e konsa yo ye tou, la pou yo pwofite. Monchè, m pa fonksyone a nèg konsa. Misye fache, l fè tenten, m pa p okipe misye. An bon, prale bebe. Bon, m prale, m a tounen, sa w panse? Non, w pa bezwen tounen. Ou pa bezwen tounen. Ou ka rete w al fè si Dye vle. Kisa w panse la? Poukisa w ap panse mal de mwen konsa? Non, m pa panse mal non. Jis m konnen ou ka bezwen fè ti repoze w, fè distrè w. Ah, m mèt ale, pa anyen, pa lekontrè. Non, non, m pa panse anyen. M mèt ale. Pa bezwen vini. Oh. Kòman m pa bezwen vini an? Non, ou pa bezwen vini cheri. Gon lòt nèg k ap vin la? Mete m klè. Èske gon lòt nèg k ap vin la? Non bebe, ki koze nèg sa? Bon, wè la m pa pral ankò. Ah men si w vle rete cheri, rete. Men m konnen ou ka fè ti repoze. Men ou ka rete wi. Ah, m panse se kouri ou t ap kouri dèyè m, m t ap gade. Non, m pa kouri dèyè w cheri. Bon la kay madanm ou e kay ou m t ap kouri dèyè w. Ou pa gon ti kòb, ou pa gon ti kòb pèso ban m la m pran, m pran fon ti gaz deyò a, pa gen? Ou kwè w ap gentan gen pwoblèm gaz cheri, men se men pa fon jan m pa gen menm. Ou pa gen menm 1000 pèso ban mwen? Non, m pa gen, m pa gen. Kèt. M pa gen lòt kòb non. Anben ou p ap gentan pa n kote w prale, se pa lakay ou prale? Anben, mete m deyò. Wi baby. M pa travay pou sa? Ah, genlè m pa merite. Hein? W ap vin kase kò tande. M ap fout twòp. Krake! Ou wè jan patnè m nan te kontan jan m te ye a? Wi. Ou wè jan misye ap Wi, n ap fè womans. Ah monchè, ann ale non, mete m deyò. Wi. Sa l gen la? Sa m konnen mwen menm si pa gen, si pa gen jistis. Kazèk Zago! Zago! An fanmi! An fanmi! Kouman, kouman, kouman w ap vin a gwo solèy cho sa a, epi ou vin nan yon biwo? Ou konnen, dabitid se randevou, sou randevou. Monchè, kazèk, m pa t ka eskize m paske m pa gentan pran randevou. Monchè, gon sitiyasyon k pase nan bouk la la, mwen menm antanke kazèk, paske mwen menm m te ka annik vini la, sa k pase gade m pran manchèt mwen, m koupe tèt mouche wi. Men, antanke kazèk zòn nan, mwen menm mwen oblije vin la. Gen nèg ki rele Pè Kolo a, l antre lakay mwen, l al fè kadejak sou madanm mwen. Ah! Pè Kolo wi! Wi! Mwen menm mwen vin la pou m konnen si pa gen jistis. Si pa gen jistis mwen menm pou m fè sa m ap fè a. Èske ou konfime Pè Kolo fè kadejak sou madanm ou? Egzakteman! Gade tout kou madanm mwen la wouj. Selon latik di kòd penal, èske ou gen prèv? Wi! Kès kisa w ka ban m kòm prèv? Madanm mwen. Madanm ou? Wi. Èske madanm mwen pa ka mache, madanm mwen pa ka, li tèlman, li tèlman gade, pran madanm mwen yon jan. Paske madanm mwen di gade, li pran l, li pandje l. Pandan l pandje l, gade, se depi fwa madanm mwen pa ka menm mache. Se sa k fè m pa vin avè l la. Ah, madanm ou pa ka mache? Non. Kèt. Anben, kounye a la, si madanm ou pa ka mache, ka depase lèbòn. Daprè latik di kòd penal, Pè Kolo komiz de enfraksyon. Le premyè enfraksyon, bon, ye a vini. E, ou jere tout bagay anba nan kolin nan? Tout bagay sanse jere kaz. Anben oke, kounye a nou pral gon lòt misyon k pi rèd. Sèt fwa si, sèt endividi a komi de enfraksyon. La premyè enfraksyon, sè ke il a franchi son apatman. E la dezyèm enfraksyon, il a fè kadejak. Montre misye jan l fè kadejak sou madanm. Se Pè Kolo. Pèsonaj ou konnen anba k toujou ap pran pòz dondon l lan. Poutèt li gen pitit li lòt bò a. E, gade, moun pa ka mare di nou pa ka. Misye vini. Afè mouche bon, monchè. Misye pale a madanm mwen, madanm mwen pa asepte. Li siveye lè m soti l antre anndan. L antre anndan, pandan l antre anndan, gade, li gon jan, madanm mwen di konsa, li pran li pandje l. Pandje l pandje madanm mwen, gade se. Kolo wi. Wi. Pè Kolo m konnen an wi. Madanm mwen tèlman, m t ap mache ap vin la madanm mwen wi. Se paske bourik mwen gen papa. Madanm mwen pa ka menm mache. Ah men kazèk sa n ap fè? Ah monchè, rive pran mouche mare, e gade. Wè, mare mouche. Ann òganize. Ou pa gen kriye anba men monchè. Pè Kolo mwen menm Men, èske w konn kot misye ye menm egzakteman? Si w kriye se yon feblès li ye. Èske w konn kote misye ye? Lakay li ye? Pè Kolo se anba misye ye. Nou pral pran misye anba. Al pran misye. Kazèk ban m lòd, ban m lòd kazèk, ban m lòd. Rive pran misye kounya. Mennen misye. Si misye pa vle rete, mare l dèyè monchè. Ah, w ap kite betiz. Misye depi mare madanm mwen. Ou pa bezwen kriye. Misye pa kite anyen nan madanm mwen. Sa se yon feblès. Monchè, ou pa bezwen kriye. Depi w kriye, sa se yon feblès. Se pou sa k gen lajistis. Ou vin lajistis, lajistis gen pou devwa pou l fè swivi yo pou ou. Depi w konnen se pa manti w ap fè. Mezanmi, oh. Misye pa kite anyen nan men madanm mwen non. Oh. Misye pa kite anyen nan madanm mwen non. Rive pran misye kounya. Mennen misye. Si misye pa vle rete, mare l dèyè monchè. Ah, w ap kite betiz. Misye depi mare madanm mwen. Ou pa bezwen kriye. Misye pa kite anyen nan madanm mwen non. Sa se yon feblès. Monchè, ou pa bezwen kriye. Depi w kriye, sa se yon feblès. Se pou sa k gen lajistis. Ou vin lajistis, lajistis gen pou devwa pou l fè swivi yo pou ou. Depi w konnen se pa manti w ap fè. Mezanmi, oh. Misye pa kite anyen nan men madanm mwen non. Oh. Misye pa kite anyen nan madanm mwen non. Bezwen kat banbou la. Eh, ti Malo, ti Malo! Oh, oh, Kalme w, kalme w, kalme w pou pale, sa w gen? Y ap vin arete m? Kiyès sa? M tande yo di konsa, yo gèlè ap vin arete w. Kazèk la. Kazèk la kiyès? Kazèk la, kazèk la avèk lòt kòmandan. On lòt kòmandan? A wi. Ki moun ou wè k avè yo? Apa mi, mwen apa mi avèk kazèk la avèk on lòt kòmandan ankò. Ok, ok, ou mèt ale, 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 ale. M a ba w 100 goud pita, tande. Oh, ki derespektan sa? Enben, anpa mi pran bagay la pou verite. Enben, pa gen pwoblèm. Si anpa mi konprann li ka fè arete m, bon, m pral kot ti vòlè a pou li. Bon, m ap fè keyi l. M ap fout fè keyi l. Manje la. Ah, se konplo sa misye te ap fè la. Antouka, chèf la, chèf la. Sa k pase w menm? Vin pale, vin pale w. Ijans. Pa janm fè kaka sa ankò tande Batman. Ijans, ijans, ijans. Ou konnen m monchè. Yo Big Man si w ap rive la, rive la mafya. Sa w gen la? Ou pa bezwen ap kale zam nan monchè, m pa gen pwoblèm avè w. M pa benyen rigolo. Monchè, m gon misyon pou w la. Ou gon kisa? On misyon. Sa k pase? Monchè, gon konplo k fèt sou mwen la. M te gen yon pwoblèm ansanm avèk Anpami. Epi kounya la, misye ban m chèf. Misye ban m chèf. Epi e kote m ou vini, ou pa konnen kòmsi lè pa jwe a la menn. Ou wè sa m ap di w, sa vle di kounya, sa w vle di m la menn? Sa w konnen? Ou pral mete m devan lapolis menn? M p ap mete w devan lapolis. A di la. De kiyès w ap pale menn? Anpami, Kazèk Dyago. Ti grapyè sa yo menn. Sa fè m ta renmen yon lè, kòmsi pou nèg sa yo rive sou mwen senpleman wi menn. Gade la, m pa gen pwoblèm avè w. E lè w di l la, e pa pou blag non, kòmsi pou di l, ou wè sa m ap di w sa, e di ou wè jan m trankil, ou wè m pa frape nan zòn mwen, kòmsi ou wè e lari m pran kòmsi pou m al jere zòn nan, kòmsi m tande kòmsi gen kazèk, ou wè bagay sa menn, fò m fin avè li. Ya, ya, se pale mwen sa, pale mwen sa, gade, gade, men sa n ap fè, men sa n ap fè. Ou wè la, kenbe sa nan. Kenbe sa nan. Sa e pou kokorat ou pran menn. M pa konn pran sa yo nan. Oh, men oh, sa fè m la menn. M konn pran sa yo nan men moun menn. Sa se on ti goute wi. On ti goute wi. Ou wè la. Epi di m sa, sa k rive w a patnè a menn. Se pou fin desann anba men. E pa sa m pa ka chet menn. E kòmsi misye ban m on misyon menn, kòmsi m pral nèg kòmsi fè sankoule, epi kòmsi m pa gen misyon nan men. Chet! Ok, men. Fò di m kòman l ye menn, ou wè sa m di w sa, sa nèg a gen avè w, paske mwen menm m pa fè krim pou granmesi. Ou gen dwa fin fè m sa epi e ou menm wi m rive sou li. Ok, ban m, ban m, ban m. Foure pòch ou mwen mafya. M pa gen anyen ankò monchè. Oh, m pa gen kòb ankò, wè wè. Se sa. Si misye foure pòch li l ap pase m nan kaka, e tankou e sèl pòch sa ou gen menn. Non m pa gen. Ah, chèf la, kòmandan, m ap pale avè w, m ap fè yon negosyasyon avè w. An pi konplike. Asis foure pòch ou big man. Ou pa wè, se sèl telefòn an m kontak an mwen. Pa gen anyen ankò. Pa gen anyen ankò. Ou gon pakèt moun kòmsi w ap plede rele, ou gon pakèt moun w ap plede rele menn. Non, sa se, ou konnen m gen pitit aletranje. Fò m pale avè yo. Ou konprann? Sa w konnen? E, monchè, se yon fanm, se yon fanm misye genyen. Pandan misye gen fanm nan, epi m bay fanm nan 1000 dola, fanm nan ban m kraze l. Epi w pran sa w loje l ban mwen, anben nan kaka w pase. Li plis wi, li plis wi. E 4500 dola k nan men w la. Gade pou wè byen. Sa se pa tankou pou misyon m ba w non. Se pou pandan w sou lawout pou bwè kola wi. Pou bwè kola wi li. Espere bat. Ou konnen m pa ka kanpe pale anpil avè w. Ou wè sa m di w menm espere. Yeah, yeah. Ou wè sa m di w? Ou di m konsa ou wè depi m fin fè misyon papa m pa m ka devan Letènèl wi. Ou wè sa patnè m? Ou wè sa m ap di w la sa e di mwen m pa janm prale l pou granmèsi non. 50 000 goud m ap ba w. On fwa. Depi misyon an fin fèt. Tande? 50 000 goud. Yo big man m t ap fè la menn kounya yo menm pou ki deplase menn pou m ka konn ki wout m ap fè menn. Enben pa gen pwoblèm. Men danje a, depi yo wè se danje a, pale mwen sa, men chèf nan peyi a. Li la se dantan, sa pa janm bon, li la. Wi alo Wi bonswa bonswa wi m anfòm e ou menm Non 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 se pa madan zagalo se bibin e bibin mwen rele konsa pou rele m Wi mwen la Wi ou ka vin kounya Non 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 l poko ap vini Mesye sa ap vin la jis demen si Dye ve Non zagalo pap vini kounya B ok Map tann ou dja. Gen bagay ou pa ka konprann mesye. Atò peye yon nèg pou yon nèg plante w manyòk ou plante l long distans konsa. Pou l ka fini rapid. Pou l ka fini rapid wi. Ou peye l ou ba l kòb wi pou l sove lavi l avèk madanm ni. Tonnè boule m monchè. Ayisyen se bouda bay la yo ye. Li plante l long distans yon fason pou l ka gentan fini. Lè l sòti ou konn ou toujou konn lè l antre? Non, l ap vin la jis demen si Dye ve. M pa vle se yon pyèj non. Non, e pa pyèj. Tande ban m di w paske sa m ap fè a la e bagay pou m ta mouri. E vre? Ou paske lè nèg yo jènjan konsa menn, nèg yo prè pou fè tout bagay. Ya m konprann, mwen mèt antouka. Paske konn kijan nèg yo ye, nèg yo tou bezwen yon fanm kòmsi pou yo mete yon kote bagay epi. M konprann, men mwen garanti w sa, ou ka rantre. Y ap brase lari a, ou di m ka rantre men. Ya ou ka rantre. Ou bèl anpil wi la. Mèsi. Gade ti bouch mezanmi, nèg ap gaspiye. Lanmou sa chè wi. Oh, apa w kanpe? Non, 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 m pap rive pi lwen. M ap met la pou si misye ta vini m gentan wè l la pou m retire kò m. Paske sa m ap fè a la se yon gwo bagay li ye, m pa, e pa yon bagay m konn fè. Se paske kòmsi m wè nan ou yon moun apa. yon moun espesyal, yon lòt moun menm. Ben ok, ann pale. Ki pa merite sa misye ap fè a la. Ou te konnen mwen menm avèk Zagalou e de bon zanmi, pa vre? Yeah, nou ansanm lontan, depi lè misye tou piti nou ansanm. Wi, li pale m de ou, li pale m. Nou fè tout trip nou ansanm. Mennaj nou ansanm, ti krèy nou ansanm. Depi misye bezwen yon fanm, se mwen l tcheke pou lage l nan men l. Ou di krèy? Wi, tout bagay nèt. Misye fè tout bagay yo nèt. Sa e depi avan nou te ansanm. Bon, lè l avè w la l pi rèd. Wè lè misye avè w la l fè krèy. Li gen ti fanm y ap mennen ba li agoch adwat. E mwen sèlman ki pa vle patisipe nan bagay sa yo. M pa renmen yo, m pa renmen jan de vi sa yo. Men, sa w wè m ap fè jodi a la, voye je w gade pou wè si l p ap vini, ou ka gentan fè m retire kò m. M pa vle pran nan konplo non. Non, non, konplo non, poukisa? Ou konn sa k fè m fè sa m ap fè a la? Se paske m wè inosans ou. M wè w pa merite sa misye ap fè a menm. Mèsi. Ou sonje ti diri ou te fè pou misye a? Gou. Felisite w. Ok, mèsi. Felisite w pou sa. Ou gason ou bèl wi, pantalon, trè bèl, trè saj, ou pa sòti san bezwen. Men ou genlè pa kwè nan sa m ap di w. Non, e tande m ap tande w, m pa gen pou m pa kwè, se zanmi l ou ye, okontrè. Eskize si m di w bebe, eskize. M mal di bebe. Ou sipoze kwè m. Paske m pa t ap janm fè deplasman sa sòti, ou wè, ou sonje jis kote m rete. M pa t ap ka pa kwè w paske se zanmi l ou ye, ou se bra dwat li e konfidans li ou ye. Tout bagay nèt. Men misye, misye vagabon anpil. Èske w konnen, wè, m konnen yo te voye yon kòb pou misye, m pa t konn konbyen l te ye. Misye leve kòb la, l al bay fanm nan. An! Se fanm! Kòb sa k pa rive anndan kay la? An l pa rive anndan kay la? Li rive, men li pa konn. M te konn kòb pa t rive anndan kay. Bon, m pral montre w yon bagay. Pwa. E sa pou m fè? Pase li gentan plante l lòk distans sa la. E sa pou m fè? E sa pou m fè? E moun sa yo pa bon moun ditou. Pè Kolo, sa k ap fèt? Oh, Jenòf, kòman w ye la? Ou an eta darestasyon wi, kazèk la voye m chèche w wi. Poukisa? Biwo mande pou ou. Biwo mande pou ou. M fè yon bagay? Bon, m pa konnen. Biwo mande pou ou. Non, m pa konnen. Ann ale non, Kolo. Ann pa la, ann pa la. Biwo mande, gon nèg ki pote plent pou ou, monchè, e fò w ta pase nan biwo kazèk la kounye a. Non, ann, ann, ann. Non, monchè, se sitwayen zòn nan w ye. Èske m oblije ap matirize w la pou n ale? Non, m pa di w matirize, m ap pale. Sa k ap fèt? Ok, ok. Anpami, anpami pou pote plent. Monchè, ban m pale, ban m pale. Sa k pase? Monchè, se yon enspektè kòmsi pou m ta mache devan. Ban m ba w, ann negosye. Negosye kisa? Ou konnen m gen lajan. M ba w, m ba w. Kolo, pawòl w ap pale a, ou konnen mwen menm m p ap antre nan lojik sa. Kazèk Zago tou pa nan bagay sa. Afè negosye a nou pa ladan. Monchè, biwo mande pou ou, ann ale. Pran devan. Pè Kolo mache. Gade, pa kenbe m nan. Pè Kolo mache. Pa kenbe m nan do. M pa vòlò. Kolo mache. Pa kenbe m nan do. Kolo, m pa vle fè vyolans sou ou. M ap devan men pa kenbe m nan. Anben mache, annou mache. Lage m. Bon, ok, mache. M di w sa deja. Kolo mache, monchè. Pa kenbe m. On moun ap panse se kèk bagay m vòlè, monchè. M chèf, m chèf nèt. M kenbe w, m kenbe w nèt. M pa vòlè. Kolo mache. Afè a, mache. E biwo. Ban m di w yon bagay. 14 fevriye lè misye pa t sot sa avè w la, kote l te di w l ale? Bon, li te ban m yon pawòl, li te di m l al yon kote, alò m pa konnen si se la l te ale, li te di m l ale. An ou gen mari w, li di w l al yon kote. L al legliz, je crois. Ou gen kè? Men. Ou pa fè kè? Non, pa enkyete w. M pral montre w yon bagay. Si w gen prèv, ankò mye. 14 fevriye menm. Oh! Wi, sa se jou a, wi. Sa e mayo ki te sou Zagalo a, wi. Men. Kounye a w kwè m, pa vre? Non, sa se. Ou ka panse se photoshop, men m pral pase pou men videyo a. Men ni. Oh! Videyo tou? Wi. Sa se Zagalo, 14 fevriye. Zagalo pa m nan wi. Oh oh. Ban m di w, ban m di w talè, talè, talè. Èske w ka voye yo pou mwen? Non, e pa konsa. Tande, ak kondisyon fòk ou ta moun pa m pou plis konfyans. Pou m ta voye pou ou. Men jan m ap gade a la, ou se yon moun ki nan enterè m, men m pa yon ti jan vle sa, men de tout fason ok. W ap voye yo pou mwen. M ap voye yo pou ou bébé. Ou si de sa w di m nan? Ou gen nimewo m, n a pale. Ou si de sa w di m nan, w ap moun pa m? Wi, n a pale paske sa Zagalo ap fè m la. Ebyen pa gen pwoblèm non cheri. M ap tann mesaj ou. M ap rele w, m gen nimewo w, m ap ekri w. Men an pasan, yon bèl fanm tankou m enpasyan, tande. Pa gen pwoblèm. Mèsi. M gen nimewo a deja. Antouka, m ale, m wè l ap ta, l gentan prèske minui la. Ou wè kote k gen chèn, pa janm gen kou. Sa fè m lapenn. Bibin, ban m di w yon bagay. Ou wè Zagalo? E bon zanmi m. E moun pa m depi lontan. Ou wè sa m fè la? Se pa yon bagay m ta sipoze fè. Men sa k fè m fè l, se paske m renmen w ki koz mwen fè l. Men lanmou, dèfwa li fè w aji, menm yon fason ke w pa ta panse. M espere ke w konprann mwen. E pwomèt mwen ke ni nan lavi, ni nan lanmò, kèlkeswa sitiyasyon ki ta rive ou menm avèk Zagalo, ke sa a m sot pataje avè w la, ou pa janm repete l. Pa enkyete w, sa p ap rive. Ok chérie, je t'aime. Ebyen, m pa prete non, paske m pa vle Zagalo vin jwenn mwen la. E li k toujou mennen m, ou konprann. Ou konn bagay yo, e li k toujou mennen m, m pa vle l vin jwenn mwen pou m vin poukont mwen. N ap pale. M ap ekri w. Pase bòn sware. M ap ekri w, ok? Sonje voye videyo mwen sou WhatsApp wi. Premye bagay m ap fè lè m rive. Sitwayen, ou sitwayen w ap mache, mache, ou sitwayen, ou sitwayen w ap mache, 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 Kazèk Zago, kadejak sou madanm moun. Anpami, silans. Kazèk Zago. Pa konn sa w ap pale a, baba. Mon kazèk. Pa konn sa w ap pale. Chèf seksyon. Tout bagay prè wi. Soti non, soti. Se oprime a sa? Se li. Se ou manj ou plen men w lan nèg. Hein? Non, men jiska mentnan, jiska mentnan chèf rele m, m ap tann sa chèf la ap di m, m pa konnen de ki, de ki, de. Madanm ou fè kadejak sou li a, madanm mwen an. Poze, poze. Ou devan lalwa, silans. Pè Kolo. Kite m tande kazèk la, ke se ou pale non. Mwen konnen ke ou se yon sitwayen nan zòn nan. Wi, egzakteman kazèk. Mwen menm, ou konnen ke m se chèf nan zòn nan apre Bondye nan syèl la. Wi. Anpami se yon sitwayen respektyez nan zòn nan. Wi, wi. Ou pa ta ka di m konsa, pou Anpami ta gen madanm li. Pou ta wè, menm lè w ta gen yon mò, menm lè se yon mò yo ta voye sou ou, talè se yon foli k ta pran w pou al komèt de enfraksyon. Premye enfraksyon ke Anpami, selon deklarasyon Anpami wi, ou komèt, ou franchi baryè kay nèg la, ou antre anndan chanm li, epi li vin kenbe w an flagran deli, ap fè kadejak sou madanm li. Kounya la, menm lè se ta yon foli, ou pa ta ka di m pou al fè de enfraksyon yon sèl kou. Èske w wè sa m di w la, Jera? A monchè. Ok, kazèk la fin pale. Wi, ou mèt pale. Gade figi l. Pale, se de balans, se pou sa gen lajistis. Se ni bò goch la, ni bò dwat la k pral balanse. Ou di m pale, kite m pale. Kazèk, ban m di w. Pa bay manti non. Ayayay kazèk. Si yo ta di w yon moun tankou m ta fè kadejak sou madan Anpami, se bagay pou w pa ta kwè. Oh! Imajine, tande byen, m pa gen pwoblèm lajan. M gen tout pitit mwen aletranje. Ok? Madan Ti Magre se madanm mwen. Jorann se pa m. M gen lòt ti fanm anba lakòt anba a tout konn vin jwenn mwen. Men ki foli m ta fè pou Anpami ta gon ti madanm se nan madanm Anpami pou m. Ah je chèch! Je chèch! Wi, ou fout fè kadejak sou madanm mwen. Men madanm mwen menm mache l pa ka mache. Tande byen, tande byen. Kazèk la. Pale, pale. Pandan m ap pase anba a nan gòj anba a, m jwenn yon demwazèl k ap mande. M fè l kado 1000 dola. Lè sa a m te m sot vann yon tè kot Reginald la pou 45 000 dola. M wè ti malerèz mwen, fò m fè byen a moun paske m gen moun, se yon grandonm m ye. Fò tout moun chite dèyè mwen. M fè yon moun kado 1000 dola. Objeksyon! Pè Kolo! E kounye a m wè se yon granmoun visye, visye, eskize wi, eskize wi, e, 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 kazèk. Wi, e kounye a m wè se yon vòlè tande. Kazèk, tonnè kraze m, m sèmante 77 fwa. Pè Kolo vini avèk djòl li menm, m jwenn li do touni, li di m wi, e madanm mwen sot manje la menm. Wi. Sa k pi mal la ankò, m jwenn a Toutou, misye di Toutou bagay la. Li bay Toutou 1000 goud. pou l pa pale. Non, Bon, men, men. M pa nan afè, m pa nan afè, m pa nan afè, m pa nan afè avèk lapolis. Avanse, avanse, avanse. Non, non, ou mete m deyò tankou chen, epi m pa nan leta, m pa nan leta. Toutou, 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 vin pale non men pa kò w. E non men mwen ye. Wi, menm devan chèf. Mesye Kazèk, e non men mwen ye. Tande Kazèk la. Vini m pale w, Toutou. Nou ka bezwen l, wi. Vini m pale w. Nou ka bezwen l. Pawòl timoun konn bon. Kote w pral la la? Yo toujou di timoun pa janm bay manti. Vin, vin la, kanpe la. Ah non, non, m pa pral la. Oh Pami mete l deyò, l pa ka vini. Gon bagay, gon bagay. Se pou l ranmase Toutou nan lari wi. Gon bagay 1000 goud ki t ap pale. Men m wè 1000 goud nan men ti pitit la wi. E Toutou ki di konsa, li fin kouche pa devan Pami epi l te ban mwen pou m al kouche pa devan Pami tou. Men ni. Hey! Wi! Men kaka! Apa, ti nèg la pa gen bon sans non moun yo. Non, pa gen bon sans. Lè w fin di m sa m te di w konsa m p ap pale. M p ap pale. M devan leta. M devan leta. Kote w jwenn 1000 goud sa a Toutou? M ale, m ale. Tonton Pami wa yo. M jwenn madanm ou ap kriye. Li di konsa. A Toutou, a Toutou, kote w jwenn 1000 goud sa a? Se pa kèk 1000 goud ki pèdi, ou jwenn atè. A Toutou. E di m nan. Ban m di w li Men m ap wè si pa gen jistis. W ap zongle, w ap zongle. Misye ap zongle. Misye zongle. Èske misye zongle? Mwen tou piti mwen di sa. Kazèk, Kazèk. Ou make sispèk. M ale. Sispèk a deja pa vre. Menm lè nou pa konfime, ou gen de prèv. 1, Misye di, ou ba timoun nan 1000 goud. Wi. Men pandan n ap pale la, ti pitit la vini l pouse w 1000 goud. Wi. 2, timoun nan ap pale, ou zongle l. A ki enterè? Ou di ti pitit la tèt cho. M pa t janm konnen ti pitit sa te tèt cho. Sa yo pwouve ke yo koupab. Poutèt sa, selon lalwa, pou listwa e pou laverite. Sispann fè kadejak sou madanm moun. Paske w franchi baryè nèg la. Pou w antre anndan chanm kay, fò w respekte chanm kay yon nèg. Pou w al fè kadejak sou madanm li, ou genyen pou w pran 3 mwa prizon poutèt sa. Dezyèm santans ou, paske ou vin devan lalwa, lajistis, ou pa respekte atik kòd penal la, ou kanpe devan mwen menm yon kazèk, pou w ap bay mantò. Timoun nan vini l dezapwouve w epi w zongle l, ou gen 300 000 goud pou w peye. Kazèk, kazèk. Jera, prizon an prè! Kazèk, kazèk, vin pale w. Kòmandan, kòmandan tale. Ban m pale a kazèk. Pale. M konnen se leta zòn nan. Wi, leta zòn nan, se pèp la k ban m pouvwa. Ou konnen yon nèg tankou m, m pa vle piblik. Piblik kòmsi asiste m. Ou mande m 300 000 goud, m pa gen pwoblèm pou m negosye avè w pou m lage imedya, m ap ba w milyon goud. Kisa w di? Repete sa w di ankò. Mwen di w konsa m pa gen pwoblèm, se leta zòn nan ye, yon nèg, yon sitwayen tankou m, kòmsi pou m pral pi piblik nan zòn nan, ou mande m 300 000 goud, m ap ba w 1 milyon goud pou m lage imedya. Frekantite. Frekantite. Oh, kazèk! Kazèk! Kazèk, kazèk, pa fè kòlè. 1 milyon goud ka achte yon kazèk? Konbyen kòb yon pòs kazèk vann? Pèp la se vote yo vote m pou dwa yo, pou manifeste devwa yo nan zòn nan. Pou misye nan prizon. Poutèt sa w gen 4 mwa prizon ap pran. Frekansite bon gason. Frekansite. Wè. Kadejakè. Kadejakè kote w ye. Dò pou dò. Kazèk. Se nan prizon li mete m. Se nan prizon li mete m. Vire mouda. Mwen di w. Mwen di w vire mouda. Wè. Misye ap tonbe. Kenbe misye. Fèmen misye. Frekansite. 4 mwa prizon nan bounda w. Li panse l ka achte w. Misye toujou ap di m gen paran lòt bò. Li gen sesi lòt bò, tout pitit li lòt bò. Misye se fini l fini ak madanm mwen. Mezanmi. Misye fini ak madanm mwen. Misye panse l ka achte pou fon kazèk. Mwen menm fò m ta jwenn lajan. Non. Pou m repare devan madanm mwen. Di m pale w menm. Wi kazèk. Ou gen 100 000 goud w ap peye pou lenfidelite de ta fam. Epi achte yon kadna met nan bounda madanm ou pou bouzen. Paske m tande w afè lajan k ap pale. On dirè ke l pran kòb la nan men nèg la. Kaka. A wè di kounya la. Lè mwen m pral peye lajan l. Nèg la fin te fin fware madanm mwen konsa epi m pral peye 100 000 goud. Lè kraze m m ap fout bouzen an deyò.